Bonswa, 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 bonswa tout fanatik Ti Tatou 509 e bonswa avèk ou menm tou ki fèk ap fè konesans avèk chanèl Tatou 509 la. Donk se yon gran plezi pou nou la e aprèmidi an la pou nou prezan, pou nou pote boul cho pou tiraj swa 24 novanm 2023. Donk fanatik yo la, e aswè a la nou pral gade kijan bòlèt la li menm li pral chavire la. Donk maten an la nou jisteman bingo nan, nou jisteman bingo nan 98 nan jòdia. So m te ba li egzakteman pou jòdia. So li vini nan jòdia zanmim. So la nou pral gade zanmim kijan sa prale aprèmidi an la. So ou menm ki fèk ap fè konesans avèk chanèl la, se toujou yon gran plezi pou nou di w byenvini sou chanèl la. Meyè fason pou rete konekte avèk nou se abòne epi aktive klòch de notifikasyon, retire l sou pèsonalize zanmim, mete l sou tout, ok. Sa ap pèmèt ou toujou notifye lè YouTube ap voye notifikasyon bay chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. Answit, zanmim, e pa bliye, pa bliye ke espesyal VIP a zanmim, li lanse la zanmim, jodi an la lanse. Donk se a di ke pye kout pran devan zanmim paske l ap fini premye desanm zanmim, ok. So rediksyon se yon rediksyon de 20 pousan zanmim. Nou retire 20 pousan pou ou zanmim. Ou konprann? Donk vle nou pase desanm nan, gade, vle nou pase desanm nan anfòm. Ou konprann? Antouka zanmim, kontakte nou, kontakte nou zanmim. E nan nimewo sa ki se plis 1 809 205 70 83 zanmim. Kontakte nou zanmim pou nou fè koze. Ou konprann? Donk, ann ale zanmim, raple w zanmim, li trè trè enpòtan zanmim pou kite yon jèm sou videyo sa. Trè enpòtan zanmim, ok? So, lè w kite yon jèm sou videyo a, YouTube de kote pa l, ebyen l ap sijere videyo a avèk lòt moun paske lè videyo a se yon videyo ki enteresan. So, kontni m nan se yon kontni ki enteresan, ebyen l ap sijere lòt moun. So, kontinye like zanmim yo, kontinye pataje, epi travay la li menm l ap mache. So la, nou pral fè prediksyon pou aswè a la zanmim. So, aswè a la, e n ap veye dekabès lan, e so, e aswè an la, n ap veye l nan Florida. Men, e fason li vini, l ap parèt nan Florida, men kijan l ka vini nan Florida. L ap vini revè, n ap veye dekabès revè, ok? N ap veye dekabès revè nan Florida. Answit, e n ap veye boul repete, ok? N ap veye boul repete. Lè m di n ap veye boul repete a, se yon boul ki sòti nan yon tiraj pou vini nan yon lòt tiraj, tankou 78 fè l avèk 87 la. Epi la zanmi m, e se prediksyon sa wi zanmi m. Se prediksyon sa. N ap veye dekabès revè nan Florida. M panse l kapab plis vini nan Florida. Men sof ke, jan m wè de boul sa yo parèt nan Florida pou vin fè dekabès la, m pa vin avèk li. Ou konprann? Se 17 71, so m pa vin avèk li. Men, fòk nou veye sa la zanmi m. Ok? Donk, ann ale, m pa vin avèk li nan boul. Donk, ou menm si w vle fè maryaj sa nan Florida, ou kapab fè l. Ok? Men m pa vin avèk li, m pa vin avèk li kòm maryaj. Ann ale. E nou bingo 98, mesye, maten an, m sezi bagay sa. Maten an m pran 88 pou m vin avèk li. Fè m te ka sonje non. Gade koze, tèlman m pa renmen boul pè. M pa renmen pote boul pè menm. Antouka mezanmi ann ale, nou pral pase avèk vrè sijè videyo a zanmi m. Kite yon jèm sou videyo a zanmi m, ok. Donk, premye karaktè nou la apremidi an la zanmi m se 43. Donk nou genyen 43 la zanmi m, 43 son boul k ap limen dife la zanmi m, son boul n ap veye nan New York avèk Florida. Answit nou genyen 28 zanmi m, n ap veye 28 nan tiraj Georgia. Boul sa ap limen dife nan Georgia zanmi m. Epi nou genyen 58 85. So presizyon m te pote pou nou jodi an se kisa l te ye. Pa bliye 58 son boul ya dat di jou paske lè ou miltipliye, e pa bliye tou, sa kapab, sa ka rive se 58 85 ki vin fè dekabès ankò. Ok? So, men kijan pou nou fè l. E dat, boul dat di jou yo, kòman l ye? Ou pran jodi an ki se 24, ou plis li pa, gen plizyè fason, wi. Ok? Ou plis 24, jodi a se 24, ou plis 24 se dat ou ye a w ap pran, ok, ou pran 24 ou plis li pa onzyèm mwa, nou nan onzyèm mwa la, epi ou plis li pa 2023, bon ou pa mete 2023 non, mete 23 sèlman, ou jès kenbe dènye pwent ane a. Donk la vin ba w e boul de la du jour a zanmi m. Ou wè boul sa yo zanmi m? Yo pa fasil rate tiraj zanmi m. Si li pa tonbe maten, li tonbe aswè. Konsa tou yo konn bay imaj yo. Avèk tou, e lòt fason pou jwenn boul de la du jour a se lè w pran e tankou dat sa la, tankou jodi a 24 ankò, si w pran 24 la ou miltipliye l pa 3, l ap bay egza, e bon mwen, 24 pa 3, 24 pa 3, 24 pa 3 bay 72. Se sa? Bon, si m twonpe m, na deja wè sa m te vle di. Men m plis kwè 24 pa 3 bay 72. Wi. 72 li bay. Ou konprann? Donk, se boul sa yo, se boul dada du jour yo ye. Donk, ann ale. E se boul dada du jour, zanmi m, lè w wè yo vin nan dat sa yo ki souvan fè dekabès. Ok? Donk, ann ale. 43 n ap veye l New York, Florida. 28 zanmi m n ap veye l nan Georgia. Answit, n ap veye 58, alò, si l ap vini nan Georgia, l ap vini 85. Men depi l ap vini nan New York, Florida, New York avèk Florida, l ap vini 58. Bon, li pa enposib pou Florida pou 85 lan tou, ok? Donk, e la, fanatik yo, e m santi gon boul pèk pwobab pou tounen la zanmi m. Swa 88 ka tounen, swa 88 tounen oubyen yo bay 99. Wi. Men m pa vin a boul pè non. M pa vin a boul pè. E te mèt te kraze bòlèt la zanmi m se sa, sa pa gade m sa. Ok? So lòt gen boul n ap veye la zanmi m se 51. E n ap veye l Georgia, Florida, New York. Ok? Men plis peze l nan Georgia. Answit nou genyen 74 ke n ap peze nan New York. Epi nou genyen la zanmi m 06 ke n ap peze nan Georgia. Ok? Donk, ann ale. M ap repran karaktè yo pou nou, e m ap pase avèk maryaj yo ki tou lotokatif avan, epi aprè, e n ap pase avèk boul yo, epi m ap tou bay 2 boul ki pi pwisan sou afich la. So, nou genyen premye boul, e premye maryaj nou la ki tou lotokatif, ki se 85 28, e èske 28 pa ta sipoze vin avan? N ap vin a 28 85, ok? 28 85, nou genyen 28 85, ok? Answit nou genyen 28 51, epi nou genyen 60, alò, ban mwen, nou genyen 06, 06 pa 51, nou genyen 06 pa 51, epi nou genyen la, nou genyen 28, 28 pa 06, ok? Se konsa la, e maryaj yo, yo menm yo kanpe. Se 85 28, 28 51, 06 51, 28 06. Ok, so m ap repran boul yo pou nou zanmi m. Nou genyen 43, n ap veye 43 e plis nan New York avèk Florida. N ap veye 28 plis nan Georgia. N ap veye zanmi m 58 85 e nan Georgia, Florida, New York, ok? Epi n ap veye 51 zanmi m e Georgia, Florida, New York, men plis plezi nan Georgia. Epi pa bliye m di nou, e depi nou wè 85 ap vini nan Georgia, l ap vini, 58 85 ap vini nan Georgia, l ap vini nan Georgia, li pwobab pou l vini nan Georgia an 85. Ok? Donk, ann ale, e nan lòt tiraj yo, li pwobab pou l vini an 58. So, nou gen 74 ke n ap veye nan New York, epi, pou tèmine, nou gen 06 ke n ap veye nan Georgia. Donk, 2 boul ki pi pwisan sou afich la, zanmi m, se 28, ok? 28 epi 51, ok? 28, 51, se 2 boul sa yo ki pi pwisan sou afich la, zanmi m. Donk, peze yo, zanmi m, paske la, zanmi m, sipoze gen koze. Ok? Paske la, aswè a la, zanmi m, nèg yo fè yon derespektan, zanmi m. M ap chache yon maryaj la ankò la, zanmi m. Yon maryaj tou loto 4 chif. Paske nou bezwen l, nou nan nesesite a. Ou konprann? Nou vrèman bezwen l. Donk, guys, e al fè kòb mete nan pòch nou, e anpil love, e vin nan VIP a tou, zanmi m, pou jwenn mwens boul, e sesi avèk presizyon. Ok? E paske gen koze k ap fèt nan VIP a ki pa fèt sou chanèl la. Anpil fwa, m konn chwazi pote kontni e VIP a pou nou, but se pa toutan m fè l. Ou konprann? Paske se nou menm e chanèl la ki bay e VIP a sans. Donk, pafwa m oblije jere nou, ou konprann, m pa ka neglije nou twòp. So, anpil love pou nou guys. N ap kwaze nan live rezilta pita e pou n ale le bingo.